Salut tout moun, kòman nou ye? Jodi a m vin yon nouvo video pou nou, m vin pale nou kijan pou nou ka monetize chanèl YouTube nou lè nou rive 4000 lè. Ou ta bezwen konn fin gad video a jiska la fen pou ka dekouvri ak sa m pral ba w la, ok? Ann pati. Nou pa pèdi tan, nou pral kòmanse a video a byen rapid. Premye bagay wap fè, wap antre sou Chrome, ok? E ou pral peze youtube.com. San pèdi tan. Ok, lè rive avè la, si pa la potko sou vèsyon òdinatè, li pap ba l konsa, wap peze nan 3 ti boul sa yo pou ka wè l sou vèsyon òdinatè. Wap peze nan ti kare sa pou ka mete l sou vèsyon òdinatè, ok? Lè w fin rive la, wap bay yon ti zoom pou ka wè foto pwofil ou. Men li nan kwen. Ok, lè w fin bay zoom nan, wap antre, wap peze sou foto pwofil ou a. Epi wap wè YouTube Studio, wap peze sou li. Pa bliye like, abòne, epi pataje video a pou plis moun ka konnen, ok? Ok, lè rive avè w la, kounye a wap pral peze sou ti sin dola pou wè kijan pral monetize a. Wap peze sou li. Ok, wè la, bon, m bay yon ti zoom pou nou wè sa map montre nou an byen. Wè ou fin fè 1000 abòne avèk 4000 lè a, wè m fini. Kounye a wap wè kote ki make enskri a. Wap antre sou li. Ok, li ba w 3 etap, men 3 etap yo. Etap 1, etap 2, etap 3. Kounye a ou pral korije etap 1 an. Ou pral fè demann pou etap 1 an, ok? Ou peze sou li. Fè m ba yon ti bagay. Wap glise li desann, y ap mande w èske w aksepte tout pwogram yo. Wap desann li 4, yon bann bagay. Wap di wi. Wè lè ou glise li desann nèt, wap wè kote, bon m ba yon ti zoom. Wè kote ki make j'ai accepté une condition, ok? Pou pwogram patnè YouTube. Wap peze nan mo sou ti kare a. Ok. Lè w fin peze mo sou ti kare a, wap peze kote ki make accepter eligible. Ok? Ok. Lè w fini, ou fin fè, lè ou fin di w aksepte, epi lè w fin aksepte, wap wè yo di w tèmine, yo di w fin a sa. Pati 1 an, i fini. Wap wè i parèt vèt. Ok? Kounye a w pral pati pou dezyèm nan, se li pi manman penba. Se la ki pi gwo a. Se kote ou pral enskri nan Google AdSense. Premye bagay wap fè, wap antre kote ki make demare a. Ok. Kounye a ou pral di èske ou gen kont AdSense deja. Lè w fin poze kote ki demare a, wap peze kontinye la. Ok, lè w fin peze dezyèm etap la, li pral bay ou konsa, epi wap peze kote ki make seleksyon. Bon, m ba yon ti zoom, wè. Seleksyone. Wap peze sou li. Kounye a, wè, di èske, oui, j'ai déjà un compte. Kòm ou poko gen kont, wap di non, je n'ai pas de compte. Ok? Je n'ai pas. Èske w peze je n'ai pas? Wap peze je n'ai pas de compte. Ok? Wap voye l konsa, wap peze kontinye. L ap mache. Kounye a, yo di pou chwazi yon kont. Si w ka fè sou menm kont, menm kont YouTube ou a, oswa w fè l, ou kreye sou yon lòt kont. Ok? Kòm m ap kreye sou yon lòt kont mwen menm, m ap itilize yon kont. Ok? A di m pral mete yon lòt kont email. Ok, lè w fin rive la, kounye a w pral mete email la. Kounye a mwen m pral mete email pa m nan. Ou menm w ap met pa w la. Ok? Pa bliye pataje videyo a pou plis moun ka konnen. Pou moun pa bezwen bay moun kont yo, pou yo ka tou fè l yo menm. Ok? M ap met email mwen an la, sa k fè nou wè m pran yon ti poz. Pran ti tan mwen. Ok. Epi lè w fin met email ou, w ap peze l voye l ale. Kounye a, y ap mande w pou met modpas email la. Ok, lè w fin met modpas email ou a, epi w ap voye l ale, w ap peze swivan. Ok, lè fin rive avè w la, se la pou w pral ba w aksè pou fè tou lè bagay nèt. Kounye a lè w ap vin la, w ap glise, y ap di exporter tous les opportunités de AdSense. Ok? Kounye a ou menm kisa w ap fè la, w ap wè kote make votre site web. Ou wè mete link channel ou anlè a la. Talè. Kòm mwen li gentan moute, m pa bezwen mete pa m nan, li gentan la. Ok. Kounye a la w ap glise, w ap peze wi. Ok. W ap peze wi. Kounye a w ap glise desann, w ap wè kote ki make sélection votre pays. Kounye a li pral di w pou mete kote w ap viv la, nan ki peyi ou ye. Mwen pral chache lis peyi kote ou ye a. Mwen se Chili, m pral de Chili mwen menm. Ok. Pa bliye pataje videyo a pou plis moun ka konn. Ok, men Chili. Kounye a m mete Chili. Pou m aksepte kondisyon yo. Kounye a w wè yo glise l anba nèt. Pral reponn yo. Sa e tout kondisyon yo. Si w vle w al li tout, ou ka konprann tout sa yo di w yo. Epi w ap parèt la w ap di wi. W aksepte kondisyon yo. Kounye a w ap peze kote ki make créer un compte. Ou voye l ale. L ap mache. Se konsa l ye. Ok, kounye a lè li rive avè w la, w ap peze nan ti bagay sa, nan ti flèch la. Ok, epi w peze nan ti flèch la ankò. Epi w ap peze nan ankò mezi a. L ap mache. Ok, se la li vin avè w la pou mete tout adrès yo nèt. Kounye a lè w peze la, w ap toujou kite sou sa. Kounye a la, non kont mwen an gentan moute. Kounye a, w ap mete yon email la. Ok? Lè w rive la, w ap mete de email. Pou sekirite kont lan. De email. Ok? Mwen, m pral met pa m nan. Ok, lè w fin met tou de email ou, w ap glise l desann. Kounye a, w ap mande w código postal. Código sa vle di zòn kote w ye a, kounye a w pral antre sou Google pou al peze código postal sou Google. Kounye a, y ap ba w yon nimewo pou w vin mete la. Ok? Kounye a la, m fè yon ti tounen back. Kounye a, m al sou Google. Eskize. Kote ki make código postal la, epi w ap mete nimewo yo. W ap chache rechèch la sou Google. Ok? M ap met pa m nan mwen menm. M gentan konn pa m nan. Mwen wal dèpo la sou Google. Ok? Pa bliye pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Ok. Kounye a la, ou fin mete l, ou fin met nimewo kòd la, kounye a ou peze kote ki make cuidado. Telefòn mwen espanyòl li ye. Make rejyon an, sa di kote ou rete, nan ki zòn. Ok. Mwen m ap chache zòn kote m rete a mwen menm. M pral met pa m nan. Ok, lè w fin met tout adrès ou nèt, nèt, tout bagay kòrèk, ou byen met adrès ou, ou menm sa w ap fè, w ap peze kote ki make enviar, a di w ap voye l ale. Ok? L ap mache. Ok. Kounye a w ap peze sou sa. W ap peze nan syèl la. W ap peze kote make redireccionar. Ok, jan nou wè a, li an kou kounye a, lè w fin met tout direksyon yo. Wè sa an kou kounye a. Èske nou wè? Se fini, mezanmi. Kounye a la, twazyèm nan pral pou kò yo, lè w fin reponn pou dezyèm nan. A di premye a yo tou reponn otomatik, dezyèm nan li an kou. Kounye a w ap tann repons yo. Lè w fin reponn ou dezyèm nan, epi twazyèm nan ap tou an kou, kounye a w vrèman egzamen an se twazyèm nan, demande un examen. Ok? Kounye a, twazyèm nan k pral verifye paj ou. Pou wè si w pa gen copyright sou li. Epi sa w tande a, baton. Se fini, mezanmi. Se la m met fen a videyo a. Se sa m te vin montre nou. Mèsi a ou menm ki te pran tan pou te gad videyo sa. Pa bliye like, abòne, epi pataje videyo a pou plis moun ka konnen. Epi n ap tande m nan lòt videyo ankò. Ok? Baww!